ou ka simonte lapè ak rèv ou yo. Steve, Kòman rèv mwen pral fè m depase lapè? Pè se yon emosyon ki trè trè reyèl. Pa gen pèsòn moun k ap viv ki pa epwouve perèz nan yon sèten nivo. Pa kwè sa yon minit. Mwen afwonte l tout tan. Lapè sitèlman gran e repandi jodi a. Pa gen anyen ki fè plis echèk pase lapè, se pè echwe. Se pè echwe ki jennen yon moun menm avan li kòmanse. Se pè echwe ki fè ou pa vle fè fas ak rejè e prejidis potansyèl koze pa echèk. Alò, w ap kite lapè paralize w nan tout nivo sa? Men kòman fè gen kèk moun an kèlke sòt ki reyisi sòti kanmenm? Kisa ou ka fè pou ede w simonte ak kèlkeswa perèz ou genyen? Ebyen, men sa yo te aprann mwen, e sa ede m nan lavi m, nan karyè m, nan fanmi m, nan anplwa m, nan anbisyon m. Ou ka simonte lapè ak rèv ou yo. Mwen vle nou tande m atantivman. Ou ka simonte lapè ak rèv ou yo. Steve, Kòman rèv mwen pral fè m depase lapè? Paske mwen vle ou koute m. Paske rèv ou se tout. Bib la di, Un homme sans rêve ni vision périra. Le rêve est tout. Si ou pa gen ni rèv ni vizyon, ou peri. W ap mouri nan pè. W ap mouri chita yon kote san rèv ni vizyon. Rèv ou se kontrepwen tout pè. Mwen vle ou reve gran. Mwen vle ke ou vle yon bagay enkwayab. Mwen vle ou reve kèk bagay sitèlman espektakilè, si sa pa rive, ou ta dwe malere. Si mwen pa reyalize rèv sa a, mwen tou malere. Mwen vle ou reve gran. Se pa akseptab si ou pa reyalize rèv ou. Ou pa ka viv nan mond sa a san rèv ak vizyon. Ou ka viv nan mond sa a san manman, san papa, san frè. Ou ka viv nan mond sa a san fi, san gason. Ou ka viv san anpil bagay. Men ou pa ka viv san rèv ak vizyon. Ou peri bonè, bonè, bonè. Fòk ou reve epi vle yon bagay. Se sa k ap pouse w ann avan. Si ou vle venk perèz ou, ou ka venk li ak rèv ou. Bondye nan domèn reyalizasyon rèv ou, nèspa? Li fè sa tout tan. Mwen di w Bondye fè sa tout tan. Li reyalize rèv anpil moun. De kisa ou reve? Eksplore de kisa ou reve vrèman, w ap fini pa pèdi perèz ou. Ou pè pou w ouvri yon biznis, koz si biznis la echwe w ap pèdi ekonomi w. E ou pa vle ouvè antrepriz ou a paske ou ka pèdi djòb ou lè patwon an konnen. Reve pi gran. Reve de kisa ouvèti antrepriz la ka fè pou ou. Santiman libète ou genyen an, lajan anplis ou pral genyen, tout sa ou ka fè pou fanmi w. Petèt rèv ou gen dwa pa ase gran. Petèt ou reve posede yon antrepriz. Petèt yon magazen manman e pòp. Petèt ou reve gravi echèl antrepriz la. Petèt devni yon sipèvizè oubyen PDG antrepriz. Ou dwe reve gran, e si rèv ou pa reyalize, ou ta dwe santi w malere. Yn fwa ou ka fè l, ou dwe simonte perèz yo. Ou ka avanse. Ou ka kontinye. Reve tèlman gran, tankou ou pa ka imajine lavi ou san rèv ou yo. Epi devine kisa? Dans l'approvisionnement du courage. Itilize fòs ak kouraj ou pou w afwonte perèz epi avanse ak lavi ou.